Fò n pale fò wi, medam. Pale avè nou. Ok, moun yo, manman m yo, kòman nou ye? Ok. Ye mesye dam nou anfòm? Wè la, sa se yon koup. E ti mesye kwaze avè nou, ki bò yo kwaze avè nou? Nan ponp dezèl. Nan ponp dezèl la? Nan ponp dezèl. Ok. Ti mesye yo kwaze avè yo nan ponp dezèl. E yo vin antre avè yo nan baz. Kidonk, lè nèg yo ap aprann nou, ki enkyetid nou genyen? Bon. Nou jis kanpe. Ok. Yo pale avè nou trè byen, trè saj, yo di piga nou fè bri, si pa gen bri, si nou pa kouri, pa gen anyen. Nou jis rilaks. Egzakteman. Wè la, depi nou wè nèg a zam yo kanpe nou, nou pa nan kowalisyon, nou pa kont. Kidonk, pa gen youn nan ti mesye a zam k ap fè nou anyen. Menm touche, menm touche, menm touche pa touche nou. Ok, m byen kontan sa. Pa gen youn nan ti mesye a zam k ap fè nou anyen. Wè la, sa e chèf Mazo. Sa e chèf Mazo ki nan mitan moun yo. Ap pale a pèp la. E m kwè chèf la, si w gon mesaj w ap voye bay moun yo, m kwè kisa l ap ye? Mesaj m ap voye bay moun yo, moun yo mèt wè nou nan zòn nan, yo pa bezwen kouri. Paske nou p ap fè yo anyen. Men si bal ap tire, yo ka toujou retire kò yo, men nou menm nou p ap fè yo anyen. Yo mèt kè kal. Nou an rapò avè nèg a zam nan zòn nan. Ok, ebyen, depi nou pa nan otodefans, nou pa anfas baz Gran Grif, nou pa anfas Viv Ansanm, nou p ap janm gen anyen. Rete lakay nou, sof ke lè gen afwontman, nou mèt pran abri anndan kay nou, pou bal mawon pa pran nou. Apre sa, youn di lòt, lè nou kwaze a lòt moun tou di men kisa yo te fè pou nou, epi pou moun yo alèz pou yo retounen vin viv lakay yo, ok? Pa gen pwoblèm.